Madam Widiana, ban m manyen mouda w non, oh oh. Wè, wè, wè. Non, non direktè poko. Fòk nou si ke pa gen elèv ki ap vin wè nou paske m pa ta vle timoun yo kenbe m. Bonjou direktè, bonjou madam. E mwen m pa deranje nou non, nou mèt kontinye fè ti bagay nou wi. Mwen m pap gade non m pa wè. Wè, wè, wè. Sabrina, klas ou ap travay kisa w vin fè la tifi? An, e, on ti moso lakrè m te vin chèche wi direktè. Kòm m wè madam nan la, m ap tou fè l ban m on krèk long. Direktè, tifi sa on ti viktik pota li ye wi. Wè Sabrina, nou pa t ap fè anyen non, nou pa t ap fè anyen. Epi yo koke yo mètdam. Lè w rive nan klas la, tanpri silvouplè, pa di elèv yo anyen. Bouch kouzi, oke? Pa di elèv yo anyen. Oh, non madam, ou pa bezwen pè non. Mwen menm lè m rive nan klas la, m p ap di anyen non. M ap jis rive, m chita epi m poze m. Bagay la pral grav wi. Timoun, timoun tande pou n wè. Talè a pandan m sot nan direksyon an, m kenbe direktè a k ap kraze madam nan. Timoun, pa okipe Sabrina tande fèzè a. Sabrina kisa m te di w? E, tifi sa tèlman koken, nan direksyon m te ye direktè a, se on bagay direktè a t ap siyen pou mwen wi. Ah, madam, ou pa manti. E siyen direktè a t ap siyen vre, kalte gwo bout plim sa m wè direktè a genyen an. M pa di w senyen non pitit, ti pitit, mwen di w siyen, li t ap siyen yon bagay mwen. Epi tou w ap vin di yo direktè a gen gwo plim. Kote direktè a jwenn gwo plim sa nan direksyon an? Fè kòmsi w pa konn sa m ap pale a, madam. Fè kòmsi w pa konnen. A vin di kote direktè a jwenn gwo, e ou k pou konn si direktè a gen gwo plim e ou k t ap sèvi avè l. Sabrina, leve mouda w sou biwo m nan al chita nan plas ou tifi. Fèzè. Timoun, Madam nan fache paske Sabrina mete dosye l deyò. Dirèk la kraze l kraze nèt. Li mèt fè yon minit. Li kraze l kraze nèt. E de chantè pale. Fèmen gwo gwo bout dan lè timoun. Madam silvouplè, e moun ki abite Okap yo kijan yo rele yo? Moun ki abite Okap yo rele Kapelin. An non non non, Kapitèn. Ala vye cho sa papa. Anmwe pou madam nan! Anmwe! Oh eskize m timoun, se pa kapitèn non m t ap di, moun Okap yo rele kapran lamò.